la menm m pa pral lakay ou. Pou fanm ou pa vin fè dega sou ou menm ansanm avè m. Paske ou deja konn kòman fanm ou ye deja, men menm m pa bezwen nan plis pwoblèm ankò. Tanpri sè m, si w bezwen m vin la, ou bezwen kèk konsèy nan men m, dayè ou konnen m la pou sa, pa gen pwoblèm, ou ka vini. Ok, m pa gen pwoblèm ak sa w di an. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Orevwa. Orevwa. Sou do w ap di m ou pile teta. Ou panse w te ka vin kenbe m la? Ou pran m pou enbesil? M plis wè ou menm avèk papa w sanble de enbesil. Gon lè papa m ap kenbe w. L ap kenbe m nan kisa? Wi l ap kenbe w. Bon m gen nèg sou papa w poko janm ka kenbe m nan bitch epi l pral kenbe m pandan m ap maltrete Lala. W ap wè. Ou genlè panse m p ap di papa m sa vre? W ap di papa w kisa? W ap di papa w kisa? M ap di l ou gen nèg w ap twonpe l. M te di w sa deja. W ap di l m gen nèg m ap twonpe l. Tankou ou menm la ou wè m te ka, ou wè m sanble yon fanm ki te ka fidèl avèk papa w? M te gentan wè sa. Ou konn ki valè lajan nèg lè w manje? Engrat. Èske w konn valè lajan nèg lè w manje deja? Epi w ap fè landjèz met sou li. Sa k dwe pa lajan nèg la k ap okipe w? Ti sa papa w ap fè la, ou wè l te ka angrese bouda w konsa nan kay lan? Gad figi ti maskarad la non. Ap mache fè landjèz, fè tripotay maten midi e swa. M pa vle fè bagay pou gen rezon tande. Ou poko janm tande kote w di manman ap pete fyèl pitit. Fè respè w tande. Tande sa m di w lan fè respè w. E se lang ou twò long m ka fout vann ou m fè lajan avè w fè respè w tande. Kòman pou vann mwen an? Kòman? Kòman pou vann mwen an? Ebyen sa m ye la. Gen bagay, gen ka ki depase w tande. Ou wè si m te nan plas ou, m t ap aprann konsève lang mwen anndan dyòl mwen. Fè respè w. Ou tande sa m di w lan? Fè respè w byen. Enben m ap wè kisa. Maten, midi, swa nenpòt ti tenten ki pase la ou soti pou rele papa w pou di l sa. Kisa w panse w ye nan kay la? E ou k dirije m? E ou k mèt mwen nan kay la? E m ap pale avè w kare kò w anba bouch mwen tankou e matlòt m te ye m pa konprann. Kesyon map poze eske menm pou yon fwa Daline li menm li pa konn panse avèk 2 bèl pitit sa yo li genyen, 2 bèl pitit fi sa yo pandan lap maltrete Lala, pandan lap fè Lala pase mizè, eske li pa konn panse avèk yo, e sitou ke Lala se yon timoun ki se fanmiy maril ki rete ansanm avèk li ki aprann li sèvis nou wè kòman lap trete Lala, Eske li pa konn panse pou l di si tout fwa youn nan timoun li yo ta nan plas Lala, yo t ap fè l pase mizè konsa li menm li pa t ap dakò ansanm avèk sa. Nou wè Darline li menm ki pa deside pou l chanje malgre tout sa mari l fè l ki se mesye Robert e Dorothy tout sa Dorothy fè pou Darline kapab chanje ansanm avèk Lala, nou wè Darline ki pa janm deside pou l chanje ansanm avèk Lala. E nou wè ankò Darline li menm ki kanpe nan vizaj 2 ti pitit fi li yo pou l ap di yo ke Pou l ap eksplike kòman li pa fidèl ansanm avèk mari l, èske timoun yo wè li se yon moun ki te kapab fidèl, e li menm fè timoun yo konnen ke se lajan lòt nèg li pran nan men lòt nèg ki ap okipe timoun yo ki fè yo bèl, ki fè yo gwo. Mwen m ap mande èske sa se dwa yon manman ki ap leve 2 bèl pitit fi pou w ap di koulè bagay sa yo nan vizaj timoun yo. Feyton sa mes amours se yon feyton ki vrèman bèl li gen anpil leson ladan e mwen vrèman renmenl anpil si tout fwa ou menm ou ta renmen gade full epizòd feyton sa wap jwenn li sou chanèl wilmix prod la e lèw fin gade pa bliye abòne ansanm avèk chanèl wilmix prod la pou kapab ankouraje bèl travay ke yap fè a e map tou pwofite di mèsi a chak grenn moun ki gentan abòne avèk chanèl mwen an e si tout fwa ou menm ou ta tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa ou poko abòne map mandew tanpri pa ale sanw pa abòne. E lè ou fin abòne pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an, etirel sou pèsonalize metel sou tout pou YouTube kapab notifye ou chak fwa m lage yon nouvo videyo. Ok mes amours nou wè Dora li menm se kounya Dora ap pase mizè, malgre lè Dora te malad la tout moun tap imilyel, ni frèl ni sèl e menm manmanl pat vle pwoche bò kotel, nou wè kòman Dora li menm li te santil vrèman imilye e nou wè se kounya Dora refè. Se kounya Dora ap pase mizè, li pa janm sispann pase mizè, yo pa janm sispann imilye l akoz de papa l ki sanble pa gen anyen pou l ba li, papa li ki sanble se yon malere ki pa menm jan avèk papa lòt timoun yo, nou wè manman Dora ki pa vrèman apresye sa, manman Dora ki ap fè l pase mizè, e nou wè li te voye Dora lakay papa l pou Dora kapab chèche lajan lekòl, Dora ki te rive ki te vrèman tris ki t ap pale ansanm avèk papa l e papa ki te reponn Dora ki pa t gen anyen pou l te kapab bay Dora. Pou Dora te kapab retounen lakay li. E lè Dora te rive lakay li, se te vrèman, sa te vrèman tris pou wè kòman manman t ap pale ansanm avèk Dora. E li te fè konnen ke se nan kòb lòt timoun yo papa yo ba yo li pral pran pou l kapab peye lekòl pou Dora. E sa pral vin fè ke Dora sipoze travay. travay ansanm avèk toulède timoun yo, ni Chama ki pi gran, e ni lòt ti gason an nou konnen Dora pi gran pase l, manman fè konnen kounye a la Dora sipoze travay ansanm avèk. Èske se nòmal mezanmi paske papa l pa gen anyen pou l ba li pou manman ap maltrete l konsa? Èske si toutfwa papa li menm li te mouri se pa manman ki te dwe reskonsab tout bagay li? Èske manman li menm, manman pa dwe l tout sa l bezwen piske se timoun li ye, se lekòl li ye li poko ap travay e li poko gen laj pou l te kapab chèche yon moun pou okipe l? Èske kounye a la manman li menm li pa dwe Dora tout bagay? Èske li ta dwe ap reyaji konsa ansanm avèk Dora? Nou wè Dora ki vrèman santi l imilye nan kay la, ki vrèman santi l pa gen plas li. Manman bay tout lòt timoun yo plis enpòtans pa. Paske petèt lòt timoun yo gen papa yo la e papa yo kapab ba yo yon bagay, lè y al lakay papa yo, yo kapab vini avèk yon bagay. E piske Dora li menm li pa kapab retounen avèk anyen, lè l al lakay papa l, li oblije ap pase mizè, li oblije ap pran imilyasyon nan men ni manman l, ni frè l, ni sè l. E m ap mande, e si toutfwa Dora li menm li ta vin rive yon lè l ap travay, èske manman li menm li p ap santi l yon ti jan ba, èske l p ap santi li yon ti jan te imilye Dora twòp, sa l t ap fè Dora pase yo, èske l p ap santi li vin regrete, si toutfwa Dora li menm li ta vin ap travay pou l kapab okipe manman, e si toutfwa papa timoun yo li menm, yo ta vin pa okipe yo ankò, kounye a la se Dora ki kapab nan plas la pou l kapab bay timoun yo yon bagay, m ap mande kòman manman li menm li t ap santi l. Dora se yon voryen li ye, donk mesye sa a li menm m pa konprann li. Donk, apati de jodi a Dora ap travay ansanm avèk mwen. Kèlkeswa sa nou bezwen n ap kòmande Dora. Paske mwen about ansanm avèk li. Manmi? Kwa? Kòman w santi w lè w ap di sa? Pou m ap travay ak pwòp sè m frè m, pandan ke Jerry pi piti pase m, epi l pa l pase m lòd. Paske papa yo peye lekòl yo. Se lajan k konte? Se pa lajan ki konte. Manmi, kijan m pral santi m devan timoun yo pou m ap travay avèk sè m frè m? Pou lajan w fè tout sa? Dora, l oblije konsa wi. Kèlkeswa sa timoun yo bezwen, papa yo toujou ba yo l. Papa w pa janm ba anyen li menm. W al lekòl, ou manje, w abiye, kisa papa w bay an retou li menm? Ou pa santi w vekse m ase? Kisa pou m fè, manmi? M pral sou twotwa pou ou. Bon, m ap fè sa k pa sa pou m pote lajan pou m fè w plezi. Non, mwen k pral pran plas la. Si w pa dakò travay ak timoun yo, m pral pran plas la pou ou. Ou pral bay Jerry pye sou mwen, manmi? Jerry, nou delivre. Ey, sispann mwen. Si w pa dakò, w pral kay papa w. Mèsi cheri. Manmi. Ou janm fè sa? Ou ankouraje l fè sa k pa sa? W ap trete l nan kay la tankou yon prens. E si w pa dakò, ou pral kay papa w. Ok, kòm se sa w vle, ok manmi. Trè byen. Al dèyè ti dlo pou mwen nan salon an. Ale vit! M swaf tou wi, pote 2 vè. Lè fini pou al ranje kabann mwen an ban mwen. Fè vit! Yo di w alo ret chita. Lè fini tou pa gen poz pou ou. Pran kivèt la vin fè zong mwen.